vwa ki anrejistre de Sè Rose epi yo pase l pou y ap di bon Sè Rose se sesi, yo kòmanse blame Jòj. Jòj tou li menm bò kote pa l tou li merite blam nan tou paske m ka di an dotre tèm moun sa yo se 2 endyen. So pou moun ki pa konnen m ap ba w kèk verite jodi a sou Sè Rose e sou Jòj. So m ap di nou sa m konnen. So sa m pa konnen, m pa di sa m pa konnen, men m ap di nou kèlke pa yon ti bagay nan sa m konnen. Kèlke pa m pral antre pou m jwenn nou pou m di nou ke avan mwen kòmanse ba w kèk ti bagay nan lavi Sè Rose, ban m di nou ke gen anpil Sè Rose dèyè a toujou. Anpil Sè Rose ki gen pou fè stroke tou nan rete la, rete mouri la. Anpil Sè Rose ki gen pou pase ale, ki pou fè 2 stroke nan rete la, rete mouri la. Gen anpil Sè Rose aktyèlman la k ap viv la, ki dèyè, ki gen pou mouri tou, menm jan Sè Rose pase a nan rete la, mouri la. Pa bliye mwen menm Pastè Makès, youn nan bagay ke m toujou di e m toujou mansyone l a chak fwa ke m ta gen entansyon fè yon ti pale sou fwaye, sou relasyon, m toujou di l, pa gen yon vèsè nan Bib ki di w rete mouri la. Labib, li di ke nou marye pou lavi, se vre, men pandansetan, li pa di pou youn fè yon lòt soufri. Mwen menm, m ap mande m premye kesyon ke m ka poze avèk chak grenn moun ke Sè Rose te gen chans pale avèk nou, pou l te eksplike nou sitiyasyon l, sa l ap andire, sa l ap pran, ki konsèy ke nou te ba li? Èske jodi a, konsèy ke nou te ba li pou l te rete a, èske jodi a nou pa santi nou koupab nan lanmò sa a? E m ta renmen wè, mwen menm dènye entèvyou ke m sonje l te fè avèk yon pastè, ke l te eksplike pastè lan, li te di men ki sitiyasyon ke l ap andire, pa gen yon vèsè nan Bib ki di pou rete mouri la, men pastè a te ankouraje l retounen al jwenn mari l. Se nòmal, ou ka ankouraje moun nan, men se si moun nan pa eksplike w sa l ap andire. Aprè ke sister a te fin eksplike, ou di l tounen. Jodi a m ap mande w a ki figi w ap ka al nan antèman sa a? Kòman w ap fè asiste antèman sa a pandan ke ou menm ou koupab ladan l, sou pretèks Labib te di retounen al pran lanmò a? Jodi a si l mouri, èske l mouri sou kont Labib oubyen l mouri sou kont moun ki mal entèprete Labib ki di rete mouri la yo? Pou anpil moun ki toujou ap pale, m poko janm wè mwen menm nan Labib kote yon vèsè de Jenèz a Apokalips ki di, menm si w wè lamò rete mouri la. M poko wè l. M poko janm wè tou nan Labib tou ki di yon moun ki separe oubyen ki divòse pral nan lanfè. M poko janm wè l. So, si Ayisyen an gen yon levanjil esklavaj, ki ofri w yon levanjil esklavaj, jodi a ki mete lam ozye, ki lage 3 timoun san manman, akoz de moun ki t ap di l rete la, jodi a 3 timoun yo san manman. Akoz de moun ki t ap di l Labib di rete la yo, jodi a, sister a, li pèdi lavi l, e men rive nan moman kounye a, tout moun ki t ap di l rete la yo, y ap viv, y ap byen manje, yo menm ankò yo pral asiste antèman l. Se yon mesaj ke m vle lage, m vle lanse ak tout moun k ap swiv mwen. Kèlkeswa pozisyon w vle nan yon fwaye, kòm m toujou repete l, depi w santi nanm ou atake, vi w atake, met kò deyò. Menm kèlkeswa fason yon moun ka pran m nan, m konnen nou pran m mal. Paske m ap toujou di, potko janm gen yon moun nan Labib m wè ki te konn preche levanjil ki pa t pèsekite. Menm si yon moun ap pèsekite m jodi a, w ap di m ap di tenten, m ap pale pawòl demon, men m panse ke yo te di menm bagay la pou Jezi. Lè Jezi t ap preche levanjil, yo te di Jezi gen espri Bèlzebil sou li. Sa vle di, m pa may pou yon moun di m gen espri demon, paske m ap ba w de verite. Potko janm gen yon moun ki pran chans, ki pran desizyon pou di verite, ki pa t tonbe anba pèsekisyon. Even nou ta pran Pyè, yo te di l sou. Even nou ta pran apot Pòl, yo te di l fou. Even nou ta pran Jezi, yo di l gen espri Bèlzebil, espri Bèlzebil. Sa vle di ke mwen menm, m atann ke nou pral di m nenpòt bagay paske m ap di nou yon verite jodi a. Verite a se ke nanm ou plis enpòtan, vi ou plis enpòtan ke yon fwaye. Ou pa t fèt ak moun. Ou pa t fèt ak yon mari, ou pa t fèt ak yon fanm. So, si ou ta rive, ou santi vi a prale byen, pa gen pwoblèm. Si pwoblèm nan vini se manje nou pa ka manje jodi a, n ap pran la de. Si pwoblèm nan vini se kay la, bil yo k pa ka peye, n ap pran la de. Si pwoblèm nan vini se lekòl, timoun yo pa ka ale, n ap pran la de. Men si pwoblèm nan gen tchwe ladan l, sa nou p ap pran la de, m ap met kò m deyò, paske m p ap kite pyès moun vin sè Woz mwen. So, antouka, non sè Woz pral rete grave nan memwa tout moun ki rete aktyèlman nan Labib di rete la yo. So, non sè Woz pral grave nan memwa chak moun k ap soufri aktyèlman, k ap andire yon sitiyasyon ki pral jwenn yon lidè relijye ki pral di konsa ke pou rete la, Labib di w rete la, m ap gade mwen menm a ki figi anpil nan yo k ap swiv sou Facebook, k ap swiv sou rezo sosyo yo, k ap swiv nan medya a, kote ke sister a li pèdi lavi l nan rete la. Pa bliye, li fè yon premye stroke, nou di l rete la. Li fè yon dezyèm, nou di l rete la. Men, l ale. E li fin ale, yo menm akize maladi kowona, yo di se li k tchwe l. Mezanmi, m ap di nou, sister a pa t gen okenn maladi kowona. Sa se yon akizasyon jis pou yo ka akize lamò a, pou yo akize maladi a, jis pou sa k touye l la pa parèt. Si se kowona vre sister a te genyen, m ta di ni timoun yo, ni mari a, tout ta merite al fè tès, paske tout gen kowona tou, si moun nan gen kowona. Dayè se pa t yon moun ki te konn sòti prèske. Se yon moun, nan moman kowona sa a tou, moun prèske pa t vin wè l tou, kèlke pa. Ban m pran yon ti tan pou m eksplike nou kèk ti bagay. Petèt m pa konnen si se nan dezyèm segman an, m ap gen chans m eksplike nou lavi Sè Rose an patan. Paske m pa vle pou moun tou pran Sè Rose kòm yon inosant tou kèlke pa. Paske Sè Rose kontribye nan lanmò l. Nan lanmò l tou, li touye tèt li tou. E li koz li rive nan sitiyasyon sa jodi a. So pou moun ki pa konnen. M pa vle pou moun ap kondane sèvitè a, kondane Jòj. Jòj gen kont pa l pou l rann, paske misye vre, misye son enpètinan. Men jan misye fonksyone, li pa bon. Men Sè Rose tou, m pa vle pou yon moun rete sou medya la a, pran Sè Rose kòm yon sent, pa egzanp, li pa t fè anyen. Sè Rose te konn mal fonksyone tou. Pou moun ki pa t konnen, m ap di w li. Ke nou vle tande m, ke nou pa vle tande m, mwen menm nou konnen m la pou m di nou verite, menm lè w renmen l, menm lè w pa renmen l, verite a, se li ke mwen menm mwen jire pou m bay. Kòm mwen di, nan dezyèm segman an, m ap eksplike nou kèlke pa sou lavi sa a. Men ban m pran premye segman an pou m eseye pale avèk tout Sè Rose yo k ap soufri yo. Paske kòm mwen di, Sè Rose rele Sè Rose, men gen anpil Micheline, gen anpil Manouchka, gen anpil Joséphine, gen anpil Josette, gen anpil Rachelle, gen anpil lòt tou ki pral pase menm jan ak Sè Rose. Gen anpil lòt medam ki pral pase menm jan ak Sè Rose. Pa bliye, levanjil, lè, lòske ou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ou fè tout efò pou respekte levanjil. Paske nanm ou, ou pa ka fè nanm ou soufri. Lè w chwazi ap viv nan yon relasyon, malgre w santi w ap soufri, ou rete la, ou peche tou. Paske kò w se tanp Sentespri, kèlkeswa sa w santi k ap fè kò w a peche, se deplase de li. M pa bezwen konnen ki sa l te ye. Si mwen menm m ap pede bwè alkòl, m ap abize kò m, mwen peche. Si m lage tèt mwen nan nenpòt vye vi lib, mwen peche. Paske si m ap abize kò m tou, pou m rive nan yon moman, pou m santi m gen yon madanm k ap fè m soufri, oubyen m gen yon mari k ap fè m soufri, pou m rete ladan l tou, malgre m santi fizikman m ap deperi, ou peche tou. Paske moun k ap di w rete la yo, yo pa nan menm sitiyasyon avè w. Yo pa nan menm vi avè w. Anpil nan yo, yo gen dwa ap andire ti pwoblèm yo vre. Ka, pa gen yon fwaye k pa gen pwoblèm, sa pa egziste. Men gen pwoblèm ki depase pwoblèm. Tankou jan m sonje gen yon emisyon m te di, m te di gen sitiyasyon, gen relasyon. Gen moun ki nan yon relasyon, men gen moun se yon sitiyasyon l ap sove, li nan yon sitiyasyon. Tel le cas, si nou ka pran, site ka Sè Rose. Sè Rose pa t nan yon relasyon, men Sè Rose te nan yon sitiyasyon. Kòm kwa nou pral konprann ke yon moun k ap viv, malgre l malad, malgre l ap deperi sou pye, l ap fini sou pye a 34 an, pou yon moun rive fè stroke, premye stroke lan atake l a 34 an, men, aprè 34 an sa a, so, èske pwoblèm nan avèk mari a te vin kòmanse avan stroke la? Oubyen pwoblèm nan vin kòmanse aprè stroke lan? So fò n ale la a tou. Nou pa pral eseye wè Sè Rose, Sè Rose, Jòj mechan, Jòj la, Jòj la. Men se al wè ki jan relasyon an te ye avan stroke li e ki jan relasyon an pral ye aprè stroke lan. Lè sa a nou ka fè yon bon deba. Paske nou menm Ayisyen, nou jis kondane yon moun san ke nou pa konnen. Oubyen tou, paske mwen menm, m gen pwoblèm mwen menm lè m tande moun ap rele Jòj pastè. Li ban m pwoblèm paske kèlkefwa, menm si m ap tande l, even nan priyè l, m pa santi langaj yon pastè. Men, m pa pral tou pou m al di yon moun tou, li koupab a 1000%, poutan Sè Rose, li menm, li nan verite l, kòm yon moun ka nan manti yo, men m p ap dakò tou pou yon moun pran Sè Rose kòm yon moun tou ki, kòman, ki te inosant, ki pa kontribye nan lanmò l. Rose kontribye anpil nan kote li ye jodi a la. E se trèt li tou ki fè l ki fè l la. So, si anpil moun pa t chwazi ede l, kòm gen anpil moun k ap di, kote moun sa yo te ye, moun sa yo k ap pale sou medya a, moun sa yo aktyèlman kounye a, tout lè l te malad kote yo te ye, m ap di, anpil moun te vin chwazi pa menm pase kote l, ni pa ede l ankò akoz de jan li menm li te konn fonksyone. So pa bliye, Gen anpil bagay ke m ta sipoze di ou o nivo de sa m aprann de fanmi an. Men, m pa gen dwa pou m lanse w tout bagay. Men m gen dwa tou pou m di kèk bagay, paske moun nan deja mouri, tout moun s on vwa ki nan lari. Men vwa n ap tande la a, s on vwa ki la depi prèske 3 zan. So pou moun k ap tande sè Rose k ap eksplike kote mari l t ap fè l sa, s on vwa ki la depi 3 zan. E s on moun, kwè l gen pwoblèm avèk mari l, li lage on voice. Kwè yo rekonsilye, tout moun ki te la, ki t ap ede li, lavi lou. And m ap eseye pran ti tan pou m eksplike nou kèk bagay. Paske m te pwomèt nou, m ap di nou kèk bagay, menm lè m di nou nan dezyèm segman an, men mwen menm m ap di ke lavi sèvant lan, li kòm menm jan avèk lavi anpil lòt moun k ap viv aktyèlman an. Anpil moun k ap viv, yo kenbe 1 Korentyen, chapit 7. E Labib di, si w separe, bon, m pa gen pwoblèm avè w, bay levanjil ke w vle, otan ke vi w pa menase. Kounye a, sè Rose pral di se vèsè biblik ki te kenbe l kote li a, l a di m sa l pral di Bondye lè l rive kote li a kounye a. Èske l sove? Pèsonn pa konnen. Pèsonn pa konnen. Paske mwen menm, daprè sa m aprann, te gen yon aspè ipokrizi tou lakay sè Rose. Te gen yon aspè de trèt tou lakay sè Rose. Te genyen yon aspè de, kòman m te ka di, mank de konpreyansyon tou lakay sè Rose. So nou gen dwa pa t konn pale ak moun ki te close ak sè Rose. Petèt, gen moun ki la k ap tande m, yo jis tande vwa yo k ap pase la a, sa sè Rose di a. Men an pati ki pa t konn yon ti kal nan lavi sè Rose. An pati ki pa t gen yon moun tou ki te close ak sè Rose ki t ap di w men tout sa yo te fè pou yo te ede sè Rose. E m genyen moun menm ki te bay tout yo menm pou ede sè Rose, ki te kòmanse, yo rive nan wout, yo kanpe. E kanpe a, se pa paske moun yo te chwazi kanpe, kanpe a se paske jan sè Rose te vin ap aji an trèt ki te vin pèmèt ke moun yo te kanpe. So, sè Rose te gen pwomotè li an Fort Lauderdale. So, anpil moun ki te chwazi ede l. So, kèlke pa, gen moun ki pral mande kote pastè yo, kote sesi, kote sela. Gen anpil pastè ki pa t chwazi rantre nan relasyon sè Rose. Paske w ap fin antre pandan gen pwoblèm nan. Lè pwoblèm nan rezoud ak mari l, ou menm ki te rantre a, kèlkeswa konsèy ou te ba li a, yo toulède a kounye a yo vin fè yon sèl sou do w, ou antrave. Ok? So, sa vle di, si gen moun ki te chwazi fè retrè, avan menm sè Rose te tonbe mouri la a, si gen moun ki te chwazi fè retrè, yo te chwazi fè retrè akoz de 2 endyen sa yo. Se ke ni sè Rose, ni Jòj, se 2 endyen yo ye, se 2 pa moun, ekskize m ekspresyon an, si m ap pale. So, lè nou wè yo de lwen, n ap konprann. Men se 2 pa moun, sa vle di se 2 menm bagay yo ye. Pa gen youn ki te bon kon lòt. So, jodi a se sè Rose ki tonbe, tout moun ap kondane Jòj. Men ni Jòj, ni sè Rose, tou lè 2 se yon pwoblèm. So, finalman, lè w pral rive jwenn dè enfòmasyon close, Jòj fè sè Rose anpil byen. Menm jan tou, Rose fè Jòj anpil byen. M p ap di pastè, paske gen bagay ke m tande, m pa pral di pastè. And, nan sitiyasyon sa yo, nou pral rive konprann mwen menm etanke pastè. Mwen chante tou, m fè CD. Epi, nou, between mwen menm a sè Rose, nou rankontre nan pwogram. Dènye pwogram ke m kwè nou te jwe ansanm, se te yon pwogram Boston. Sè Rose te gentan fè premye stroke, m kwè se dènye pwogram ke nou te jwe ansanm. Boston. So, lè w ap pale ak sè Rose, lè w pa konnen sa k ap travèse anndan fanmi an, se yon moun k ap montre w tout bagay oke. Devan sosyete a, l ap fè sanblan tout bagay oke. Enben, si tout bagay te oke, pran lanmò w oke tou. Paske souvan, Nou toujou di, si m ap dòmi anba kay tòl, si m pa ka tande bri lapli, yon moun pa ka di m gen lapli. So, si demwazèl la pa t janm pale, li pa t janm di, alò, li di li pa t gen yon moun pou l te pale. Nou kwè bagay sa a? Alò, ki fè, pou yon moun ap viv, ou pa gen yon zanmi, ou pa gen yon manman, ou pa gen yon moun, ou pa gen yon konpayon de jenou, ou pa gen yon moun ou close, ou ka eksplike sitiyasyon w. Mwen lè m ap tande vwa a, Sè Rose di l pa t gen yon moun li te ka pale. Sa sa vle di? Sa vle di tout moun ki te di yo te zanmi w yo, ou pa t janm zanmi yo vre. Paske si mwen menm mwen konnen gen moun ki te trè close avèk Sè Rose, and si nan vwa a, kòm mwen di vwa a gen nenpòt 3 zan, m pa vle pou moun panse vwa sa son vwa k fèk soti. Vwa a gen nenpòt 3 zan konbyen depi l soti. Se kounye a yo chwazi mete l deyò. E Sè Rose fè plis ke 2 zan l ap viv nan yon ti chanm kay kote gen yon dam ki rele Sè Lakensia Delson ki t ap peye pou li. Pa t gen yon moun ki te wè l. Jodi a ou ka wè tout moun pran medya. Pa t gen yon moun ki te konn vi l vre. Se yon moun, kèlke pa an dotre tèm, ki t ap viv yon vi kache. L ap pwoteje nèg la lè l te vivan an, kounye a n ap lapide l nan lanmò a. Mwen m di sa ak tout moun k ap tande m, w ap mal viv, mete l deyò w ap mal viv. M pa di w tankou mache pran koze w mete l nan lari men fòk gen yon moun ou ka fè konfyans, ou ka pale pou eksplike sitiyasyon an ki ka al jwenn nèg la oubyen ka al jwenn fi a pou di jan w ap fè dam nan la li pa bon, jan w ap fonksyone a mesye a la li pa bon. Èske n la avè m? So, sa vle di, genyen de ti sitiyasyon ke n ap jwenn, m ap di anplis, Rose tchwe tèt li. Sè Rose kontribye a 200 pousan nan lanmò l. A, ekskize m wi, m te di mwen menm, m se yon moun, lè m pran pou m pale, m ap pale, paske tout sa m ap di, m ap di l an rezon de koz, e m ap di sa m konnen. M konnen gen moun ki pral di m la, misye pa menm konn sa l ap di a menm. Pa gen pwoblèm, se ou k konnen. Enben, di sa w ap di a ou menm. Di sa w ap di a. Paske mwen menm, m ap pale avèk dè enfòmasyon ki kòrèk. So, si mwen menm m ap, jodi a, m te di, m pa t vle chwazi pale paske, m pa t chwazi pale paske m konnen si m pale, mwen te oblije di de bagay ke m konnen k ta pral fwase moun. Pou tout moun ki pran Sè Rose ki leve l anlè yo, A ou, Jòj mande arete. Wi, vakabon an mande arete vre wi. Men sepandan, si Rose, si sè Rose t ap viv, sè Rose t ap mande arete tou, paske l tchwe tèt li tou. Paske pa bliye m di, se 2 endyen k t ap fonksyone. Se 2 moun menm jan k t ap fonksyone, 2 trèt ki t ap fonksyone. Sè Rose se t on trèt, mari l s on lòt trèt. Se 2 trèt ki t ap fonksyone. Ou mèt kwè m si w vle, mande moun ki te close avè yo y ap di w. Se 2 trèt ki t ap fonksyone. Ke w moun vle l, ke w pa vle l, mwen menm mwen di w, nan dezyèm segman m pral antre la nan, aprè break lan, m ap tounen pou m di w egzakteman yon seri de bagay. W a sezi tande yo, paske lè m ap di yon moun, Gen bagay ke mwen menm m pap janm dakò l. M pap janm dakò l. Pa bliye 10.000 sè Woz ki dèyè la. O, e pa vèsè labib n ap tann ki di nou rete la, menm lè tout bagay fèt, rete la, depi w te marye, w marye pou lavi. Gen 50.000 sè Woz ki pral mouri dèyè a, kòk pral pase nan rete la, tande. K ap gade m la a, ou mèt ranje kò w pou w pa sè Woz ou wi, paske anpil nan yo pral sè Woz. Paske menm lè ou pa rele Woz, men ou gen pou w rele Woz. Mwen menm depi m piti m tande y ap di moun y ap fè w konn Jòj, bon mwen m resi konn moun ki rele Jòj.